Ayiti cheri mwen, mwen se papa Henny Christophe k ap pale avè w. Tande sa, nou tout retounen, reincarnation se vre. Ayiti, nou tout la. Mwen se Christophe. Ayiti cheri mwen depi lè m timoun, moun blan ap pèsekite lavi mwen. Men men m konn fè maji, m konn fè freemasonry, w ap sezi. Ayiti tande mwen. Reincarnation se vre. Mwen se yon moun divine. Solèy lan one avè mwen. Solèy lan pase nan kò mwen. Solèy lan one avè mwen. Moun nan one avè mwen. Ayiti tande mwen. Nou retounen. Moun blan sa yo, moun Frans sa yo, yo ap pèsekite lavi mwen pou mwen pa vin rich. Men men m pral vin rich talè, but genyen pou w mete tèt ou ansanm, pou ou menm chache nou. Moun blan sa yo, pa kwè yo, pa janm kwè yo. Yo ap di w bagay, e pa vre, bay se vre. Ou leve kò w nan simityè. Ayiti tande mwen, ou fè maji, ou fè vodou, ou se Ayisyen. Tande mwen Ayiti. Ale fè sa pou fè. Nik ban mwen chans. E sèl sa m mande w. Ban mwen chans. Ale tcheke. Ban mwen chans. Mete tèt ou ansanm. Ban mwen chans. Fè sa pou fè pou m sove w. Men men m gonna sove w from slavery. Kite m sove w. Kite m fè w war power. Kite m ba ou tout bagay. Travay mwen poko fini. Ayiti, tande mwen. Mwen se Christophe k ap pale avè w. Ayiti, tande mwen. Nou tout retounen. Moun blan sa yo, y ap pèsekite lavi mwen. Ayiti. Si w fè sa pou fè kounya, si w fè sa pou fè kounya, demen lè w leve, w ap kòmanse kriye, se tèlman w ap kontan. W ap konprann cheri w Desalin retounen. W ap konprann cheri w Henny Christophe retounen. Ayiti, tande mwen, e tann e kounya li ye. Fè sa pou fè. Ayiti pa aji kont yon moun sòt. Ou pa sòt. Really, mete tèt ou ansanm. Ale fè sa pou fè. Menm jan w konn fè maji, ale fè maji tcheke. W ap wè nou retounen. W ap wè kisa moun blan sa yo ap fè. W ap konprann e tan e kounya li ye. 1804 e kounya li ye. Ayiti, mete tèt ou ansanm. One love.